tcheke, man, pou m bon, man. Tout sa m di nèg yo, nèg yo di m yo dezole, man. A m kwè Blancky se kouzen l ye, man. Kouzen Nodjé, man. Enben, jan m wè misye pale a la, man. Se ke on bagay misye okouran de li, man. M pa panse a sa non, men sa vin nan tèt mwen, m pa ta kwè pou kouzon nèg la ta ye, nèg la pral gradye, tan pou ta ankouraje l menm, se mal ou ta dwe fè menm. Kòm Ayisyen men, nou konn jan Ayisyen ye, depi yo wè w ap avanse, yo menm yo pa ka avanse tou, yo chache yon bagay pou yo. Tye, nèg yo pa bon menm non menn. Gade la, jan m wè misye pale avè m nan la, se yon bagay misye ka fè menn. Kòm la m nan zòn nan menn, sipò m de m ka ede nèg la, jan m ka ede la m ap ede l menn. Ay m panse se nan men misye m t ap jwenn pi bon repons lan menn. Bon m wè sa m ka fè menn. Kèt mesye, bagay nou di a fè m mal anpil e m vrèman dezole pou misye wi menn, paske m pap ka kanpe ansanm avè Luckson pou m met misye deyò. M swete misye pran kouraj kote l ye a e Bondye voye je sou li. M te ka vrèman enterese men m ankonbre semèn sa anpil. Antoulèka, kite Bondye fè travay li. Ah, la m poze men ou konnen m pap fè anyen non. Ah, ou konnen men, nèg ap fè ti mache la, men gen kèk pwoblèm m ka chita la. Ah, ou mèt alèz wi, kòm se pa lakay mwen. M tcheke lakay ou a, yo di chèf la pa la, li fè soti, epi m di ban m fè zòn isi a, epi m te ka wè si m te ka wè w. Non, ou konnen, sa vle di lè w se brigad yon zòn, sa vle di ou sipoze ap mache pou gen kontwòl zòn nan, wè sa m di w la, sa vle di m pa souvan chita lakay la. Bon, yon bagay m te gen m esplike w, m pa konnen èske sa ap deranje w la. Bon, sa p ap deranje m non, antanke brigad, bon, si w gen yon pwoblèm m ka ede w, m ap ede w. Bon, ou konnen nou gen, m te gen yon patnè m ki rele Nodji. Bay sa. Kòman, kòman? Nodji? Nodji. Ah, ok. Misye ta pral gradye epi yo arive kidnape misye epi jiskesi nou pa gen kontwòl misye. Kèt, ka grav wi la. Ou di kidnape, misye ta pral gradye, e yo kidnape misye. Yo kidnape misye. Men, kòmsi, èske nou gen kòmsi enfòmasyon ki kote li ye, oubyen si nou gon patnè nou ki ka jere sa pou nou, oubyen ki konnen tou? Bon, daprè enfòmasyon m mennen nan zòn nan, yo di m gen yon patnè m ki te pale avè m epi li di li konnen yonn nan nèg yo ki fè bagay la, wi, men li te gentan okouran de nèg la epi kounya la misye ta pral ban m plis enfòmasyon de lòt nèg yo. Kounya la mwen m pa ka jere ka a pou kò m, chak moun m tcheke m pa jwenn, kounya la m di fò m tcheke yon chèf nan zòn nan paske pou nou ka jere sa. Ah wi, ah wi, se prensip. Kounya la, epi misye te ban m yon non nèg la, nèg la rele Toupatou. Toupatou? Yon nèg ou ka konnen, Toupatou. Toupatou, toupatou. Paske m genlè pral fè misye voye yon foto ban mwen paske pou m ka voye ba ou. Ah wi. Epi nenpòt lè tou ou ta wè misye, epi. Ah wi, m ap met lapat sou li paske jan w eksplike m nan, se yon gwo ka. Bon, wè nèg m ap di w ki rele Nodji a, se yon nèg ki pa gen manman, ki pa gen papa. E misye enpòtan pou nou anpil menm paske se misye ki ap ban nou. Sa vle di ou konnen nou te kanpe nan bay lekòl nou, misye di konsa, pa gen anyen deyò a bay sa yo. Kèt, kèt. Sanble m vire cho la wi menn. E piti sa, kote l soti menm ansanm avè mòd pawòl sa misye ap vin ban m la? L ap poze m anpil kesyon, bagay. M pa konprann. Misye. Ah, si misye ap pèsiste menm. Ok, m konn sa m pral fè. Ah, ok. Pa gen anyen deyò a, bagay sa yo, nou te jis antre lekòl la, bagay sa yo, pou nou te ka ede nou plis, paske gen de bagay depi nou konnen yo. Ah wi, pou lavi. Menm lanmò, m te ka di yon moun mèt te tchwe nou, yo p ap ka pran yo, paske sa nou konnen, nou konnen nèt. E ka itil ou demen tou. Wi, bon, pou m di w chèf la, m pa ka di w, men ki jou nou t ap fè sa, paske se yon chèf ou ye, se ou menm ki pou ap veye nan zòn nan, paske depi m voye foto a ba ou, w ap gen kontwòl misye plis. Ah wi, m ap gen kontwòl li. Poutèt sa, m ap ba w nimewo m nan, ou ka pa pran l. Enben ok, m ap ba w, ok, m ap ba w mete l mwen, m ap retire kòd la, ou konn. Ay nimewo sa m toujou disponib pou l ou konnen. Sa vle di. Luckson. Ah ok, non ok. Non se Luckson. Ye, gad pisans. Sa k gen la? An poze, poze men. Sa k cho? Bagay ok men. Kòman w wè misye? Ou met misye demi mò. Yeah, gon piti nan zòn nan men m wè k ap poze anpil kesyon men, ta sanble misye ka mete m cho bay, e bagay la ka pran lari tou men. Ou konn sa w ap fè mwen? Non monchè, m ap gentan jere ti sa men, pa gen pwoblèm. On lòt misyon ankò. Ya, ou konn sa w ap fè mwen la? W ap touye misye pou mwen. Ou tande? Epi, kon fini m ap ogmante kòb ou a. Ok, pa gen pwoblèm. M konnen w toujou ban m bon sèvis. Ok, pa chale. Ya. Ok. Ya, tout bagay sanse ok la. Ah ok. Ya ou konnen nimewo sa m ba ou a, nimewo sa, sa vle di nimewo sa m pral ekri w sou li a, se nimewo sa e tout chèf yo konnen bagay sa yo. Ou konnen se travay mwen travay, se brigad m ye, brigad zòn nan, sa vle di polis yo konnen bagay sa yo. Men m gen nimewo m pa m menm, ki pa m menm, sa vle di sa yo ban mwen l pou m jere lòt bagay, tankou sa k ap pase nan zòn nan pou m ka bay, men sa k ap pase. Ebyen, pa gen pwoblèm non la, n ap pale pou ka konn kisa n ap fè. E kote m te vini, m pa twò retounen. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap jere sa pou ou. Paske si misye te libere, m t ap kontan anpil menn, paske se yon nèg ki enpòtan pou nou anpil. Ou wè lè m tande bagay la, bagay la pa pote m byen menm. Ou wè la, menm yon kouzen menm. Misye gen yon kouzen epi m ap esplike jan bagay sa ye. Si w tande jan l reponn, ah, pa gentan pale. N ap pale, n ap pale. N ap pale. Ya, n ap eseye jere sa tande. Dakò. Ok. Jan misye ap esplike m nan la, ka grav. Se, m pa ka brigad yon zòn, sa se devwa m ye, m pa ka brigad yon zòn. Epi pou tout bagay sa ap pase nan zòn nan, m pa ka konnen. Se yon bagay k ap fèt an kachèt. E zòn nan pa konn gen dezòd, bagay sa yo k ap fèt ladan, bagay kidnape, bagay sa yo. Bon, men sa m ap fè antanke brigad, m sipoze mennen ankèt pou m ka konnen kòman sa ye, kòman sa te pase, epi pou m ka planifye tout bagay, pou m ka pale avè piti a ki mande m sèvis la, pou m ka konn kòman n ap fè sa. Epi m pa gen de chwa non la. Shit, man. Pa gen anyen m fè, mesye, pou m bon. Ou wè si m pa tcheke polis la la, mesye, m pa t ap jwenn yon nèg kanpe avè m, men. Jan m wè polis la ap pale a la, mesye, polis la gèlè ap gen kontwòl nèg la, paske depi m voye foto a bay misye, tout bagay ap regle. Paske m pale de kouzen, kouzen an, jan m wè kouzen an di m pawòl la, gèlè kouzen an konplis nan bagay la. Paske polis la, a depi se polis ki nan yon bagay, tout bagay deja regle. Paske fò Nodji lage menm. Paske misye se yon nèg ki bon pou nou anpil menm nan zòn nan. Paske misye ban nou bon konsèy menm. Antoulèka, ann swiv toujou paske m pap twò rete la menm, banm fò m rive lakay la menm. Kòman ye la, kòmandan? M poze m la. Lakay ou m ta prale la, kòmandan. Ou te manke pa jwenn mwen. Ou konnen lè w se yon kòmandan, ou pa sipoze chita lakay, fò w mache. Sa w di la? Se kòmandan, yon ti pwoblèm m gen, kòmandan. Bon, eseye di m paske m ka ede, konsa m ka pa ede. Yon ti pwoblèm m gen, yon nèg ki prete yon kòb nan men m, kòmandan. Depi lè nèg la fin prete kòb la nan menm nan, m pa janm wè misye. Ou pa janm wè l? Non, m pa janm wè misye. Menm moun yo di konsa, misye la. Sa vle di sere l sere pou m pa wè l. M di w la, lè m mande enfòmasyon de li, yo di m misye la. Chak m al lakay li, m pa wè l. Sa vle di chak w al lakay li, ou pa wè l? M pa wè misye. Men moun yo di w li la. Men, Bon, ou pale m konprann ou, men antanke w al lakay moun nan, ou pa wè l, bon, antanke brigad, m ap mennen enfòmasyon mwen, men m bay nan men m pa konn kisa l ye. Sa, kòmandan, m al fè manda a, yo di m konsa, pou m pote l ba yon brigad ki nan zòn nan an, pou misye rive jwenn manda. Kòb la tou ladan l. Ah, bon, ok. Enben ok. Men sou konbyen jou ou ka fè sa kòmandan? Bon, m pa ka di w men sou konbyen jou m ap fè sa non. Sa vle di repons m ta ba ou, ou konnen. E pa sèl sa m ap jere, gen antanke brigad, sa vle di zòn nan m sipoze gen kontwòl li antanke brigad. Sa vle di m pa ka ba w men ki lè, men ki jou, men ki dat, men ki ane. Ok. Sa vle di m ap gentan di w. Ok. Enben, n ap Pa gen pwoblèm kòmandan. Ok. Mwen nan zòn nan m ye. Ebyen kòmandan m ap tou tounen wi. Ah byen ok. Se sa m ta pral de, se kote w m ta pral de m jwenn. Ah byen ok pa chwa. Ok kòmandan. Pa gen viv san soufrans e pa gen soufrans san pasyans. Yon rèv san objektif tankou yon machin ki san motè. Travay pou rèv ou. Pa anvi de sa w wè yon lòt posede. Nou tout moute menm machin nan menm stasyon, men nou pap desann menm kote. Kòman w ye? M anfòm wi. E ou menm? M anfòm wi, m pa wè menm non. Epi, se mache m ap mache nan zòn nan la epi pou m wè si m te ka gen kontwòl yo. Sa k pase menm? Ah, ou konnen n ap swiv, n ap gade. Ou te gon zen pou mwen? Ou konnen nou pap janm pa gen zen. Ou konnen de afè bay Lodi a, yo te kidnape a, ou konnen m ap mache fòk m ta jwenn kèk enfòmasyon paske sa fè lontan misye yo pran misye m pa jwenn kiyès paske m te mande konsèy epi gen yon patnè m ki rele Wedji m te mande l konsèy epi li te di li ka li pale m youn nan nèg yo ki. kidnape Nodia, men li di konsa, si m mennen enfòmasyon, m ap jwenn lòt yo. Kounye a lè m pèsiste epi pale m paske li pa bay, kounye a se misye m ap mache la pou m te ka wè si m ka wè epi voye yon foto pou mwen, pou m te ka, ou konnen m gentan fè plent mesye yo, kounye a la chèf la mande m yon foto bagay sa yo pou lè li wè nèg yo, si li ka wè epi pou l ka arive met men sou yo. Bon konnen yo Reggie mawon deja.